genyen depi koulye a. Ban m di w, m ap di sa, piko fè kè sote non, mezanmi. Ou pa konn nan moute machin pou yon aksidan pandan w tou jèn nan. Tou mouri. Epi w ap tann se lè cheve w blanch pou transmèt pitit ou benediksyon. Ou ale w pa ba l anyen, ou lage pitit la nan savann nan. Bondye beni w. Maten an mwen vin di legliz la, manman, papa, manman, papa, pitit ki la, sispann bay timoun yo madichon. Paske sa w di pou pitit li, pitit ou se li k ap ri. Bondye beni w. Mwen pa nan kesyon menm. Yon moun gen pitit mwen kanpe devan w, piga w, piga w, piga w pwononse grimas sou pitit mwen. Amen. Yes. O ou pap janm anyen, ou pap moun. Nou tande manman yo, nou tande papa yo. A nou pap dakò avèm non. Kisa, kisa Monique ap vin di la? Yon timoun fè frekan. Li nan vye vye vi li, m dil 2 kout bouzen m fini avèl. Non, pa di pitit ou bagay sa yo. Pa janm deklare pitit fiw bagay konsa. On ti bouzen wap soti, ou pap sot moun. Si gen manman k konn di sa pandan w la bese tèt ou mande Bondye padon. Si gen papa k konn di sa la bese tèt ou paske bouch ou sakre. Depi manman di yon bagay sou pitit li sa li sakre. Depi papa di yon vakabon wap soti, vòlè wap soti. An verite yon jou avan w mouri yap mare rakòt mennen ba ou. Men depi w beni pitit ou, li te mèt atravè tout sitiyasyon, movèz sitiyasyon dan lemond, li pa kapab pa beni. Yon papa, yon manman se Bondye dezyèm Bondye pitit la. Ou reprezan, pouki Letènèl di, Faisons-nous l'homme à notre image et à notre ressemblance? Nou genlè konnen imaj la se nan koulè, se nan wotè. Bondye est esprit, ki bò, ki moun ki wè wotè l? Ki moun ki wè koulè? Fòs koulè l genyen. Anben, Bondye gen milti koulè pou l ta fè nou nan imaj li selon koulè. Non! Sajès Bondye andan nou. Konesans Bondye andan nou. Pouvwa Bondye andan nou. Otorite Bondye andan nou. Nou, lòm gen pouvwa pou fè gwo bagay. Lòm se yon dye li ye. Ou pap kwè m nan sa non. Lòm se Dye. Sèlman son ti gras ki diferansye nou de Bondye. Yon ti gras Bondye gen anplis nou. Si m manti m fè l aprè David. Gade Sòm 8 w ap wè. Ann ale, ann ale, rapid, rapid, rapid. Li l kanpe. Mesye o, bon, gad kam jodi a, sa m ta dwe fè m pap kapab. Psaume 8, Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Et ta gloire pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que je te souvienne de lui? Pran sa, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui? Ale. Et le fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui. Tu l'as fait de tes peu inférieur à Dieu et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Èske nou tande? Byenke li mande pawòl Bondye di, an nou fè lòm a imaj nou, a resanblans nou. Ou wè, ou pa wè PEU, pa vre? Sa vle di yon ti, yon ti kras. Li di tu l'as fait peu inférieur à. Sa vle di se yon ti kras bagay Bondye nou gen ki manke pou nou Dye. E nou pa t ap janm ka Dye vre. Men konesans nou genyen, nou gen pou nou ka ranvèse lemonn. Nou ka fè gwo bagay. Menm jan avèk lapawòl Dye kreye a lemonn, Avèk lapawòl, avèk entèlijans mwen menm avèw tou, nou ka fè gwo bagay. Èske nou konprann? Sa vle di sispann kwense nou nan yon ti kwen. Al pwofite resevwa gras Bondye, ou ap mache nan la fidelite de Dieu, gen benediksyon Bondye ki ka kouvriw. Mwen te di w lè w fin jistifye fò w libere. Spirityèlman ou dwe libere tèt ou, ekonomikman ou dwe libere tèt ou. Bon ou chita wap jwe domino, ou pa al travay, ou pa fè anyen, ou pa mande anyen. Kòman pou fè li? Kòman pou fè manje? Ok? Ou pa al lekòl, oubyen yo mete w lekòl se nan vakabon w ale. Lè tout moun inivèsite, kòman w ap fè? Avan yè m t ap pale nou, m t ap di nou, an 2019 la, mwen sot nan misyon Mò Sen Nikola, Jan Rabèl, Pòdepè, m t al fè misyon, mwen soti avèk legliz m ap dirije Pòtoprens. Men m kite yon moun pou siveye kay mwen pou mwen, yon vèv, avèk yon jèn fi ki ret avè m. Li te de ti chanm kay, kay la kou koule. Moun k ap siveye kay la, li kriye. Lanwit, lapli ap tonbe, pil dlo, epi moun nan kriye pou mwen. Tandiske m ap mache yon jan dwat ak Bondye e m nan misyon, dam nan pa janm konnen tou pandan l ap kriye a pandan m nan misyon an si Bondye fè pwovizyon pou mwen. Tande byen wi. Mwen al nan jèn Mari Nwèl. Pandan m nan wout la, Lespri de Dye sezi m, li di, Pastè Boniquel, fè moun yo kanpe. Nou poko rive Mari Nwèl non. Fè moun yo kanpe anba mòn nan, m ap ba w mesaj pou ba yo. Di yo gen nan yo k p ap tounen nan misyon ankò, y ap gentan vwayaje. Di yo gen nan yo k ap gen kay. Di yo mwen beni yo. Sa se premye revelasyon m resevwa. Yon gran frè m pastè te nan misyon an, aprè kwa l dòmi l wè